Unterput kiss. Tapote pataje, tapote pataje. Anvan n kòmanse live lan, n ap tann moun yo kòmanse tapote pataje. So, tapote pataje, on tapote, on pataje. Anvan n kòmanse live lan, n ap tann moun yo kòmanse tapote pataje. So, tapote pataje, on tapote, on pataje. TikTok la talè, man. Yeah. M live, talè. Sa k ap fèt, kòman nou ye? Sa fè kèk tan mwen pa live pou ke nou fè yon ti pale. So, jodi a m deside fè yon ti pale avèk fanatik mwen yo. Kèlkeswa kote ou ye a, so mwen kontan retwouve ou. Kèk jou, vrèman, nou pa fè yon ti koze. Anpil sijè, anpil dosye. Sa k pase pandan ke mwen an Ayiti, se vre ke fòma live ke m te konn fè lè m te Etazini, chak tan fè live, fè live. Ebyen, lè mwen vin la, gen kèk kontrent ki poze, ki pèmèt ke m pa fè live yo regilyè, jan mwen te konn fè yo lè m te Etazini. Kontrent yo se pa rapò a travay ki diferan, kòmsi nou konnen lè m vin la se biznis, kòmsi biznis nan pran yon ti tan, lè pou mwen live, pou ke mwen pale avèk kominote TikTok mwen an, dèfwa nou oblije konsakre, nou oblije konsakre plis tan a biznis nan ke TikTok la. Kòm etan done kounye a biznis lan lanse, mwen gentan retabli mwen nan peyi a la, nou ka tande gen bri, moun k ap pale, mwen pa nan yon estidyo, men m nan yon espas kòmsi ki gen frekantasyon. So, lè mwen etabli mwen la, mwen etabli biznis lan, kounye a biznis lan bon, kounye a mwen ka kòmanse reprann aktivite live mwen yo e nou pral fè live yo pi souvan kounye a, paske nou konnen mwen pa t la, ebyen lè m vin la m mete pye m atè, mwen di bon ok, si mwen mete pye m atè fòk mwen gen yon bagay ki pou antre kòb, ki pou ban m kòb. TikTok la m pa pran l kòm yon bagay ki pou ban m kòb lè m te Etazini. Sa vle di si m t al travay se paske mwen pa t bay TikTok la kòm posiblite pou te ban m kòb sèlman. M pa kont yon moun ki jis chwazi TikTok la sèlman pou jere mwayen ekonomik yo. Mwen vin ann Ayiti, mwen pran ti tan pou mwen restart biznis mwen, epi kounye a mwen gen tan pou ke mwen fè live sou TikTok. So, mwen gen plizyè zanmi, pandan mwen vin la mwen kwaze. Yè mwen kwaze avèk yon zanmi mwen, e mwen fè yon pòs sou Facebook anvan ke mwen kòmanse pale sou sa ke nou pral pale. Paske jodi a n ap pale plizyè sijè ki vrèman enpòtan nan espas live la. Enben, mwen rankontre yon zanmi mwen yè ki fè mwen pa de yon zanmi ki te nan Biden epi ki chwazi tounen ann Ayiti. Anvan misye t al nan Biden, li te konn kondi kamyon. Misye te konn kondi kamyon anvan ke l t al nan Biden, li te gen kamyon l menm. Epi, pandan li rive nan Biden, misye gentan fè 2 zan pa l la, epi travay li vin kanpe li. Pandan travay li vin kanpe li, misye se yon moun ki ap swiv mwen depi lè mwen te ann Ayiti, rive Ozetazini, ki toujou kontinye ap swiv mwen, epi ki te di, ki te mande m lan plan ke m toujou di fòk gon plan B pou moun ki vin nan Biden yo, fò n gon plan B, plan B a ka toujou rete Etazini, plan B a ka toujou ale yon lòt peyi, plan B a ka toujou retounen ann Ayiti. Men misye te gen prèske menm plan avèk mwen, tounen ann Ayiti. Epi lè misye vin pale avèk mwen, mande m yon konsiltasyon sou sa, m di misye, monchè, si plan w se pou tounen ann Ayiti, kòm ou nan domèn kamyon, m panse meyè bagay ke w ka fè, se petèt si w gen opòtinite jwenn mwayen achte yon kamyon pou tounen vin fè menm sa w te konn fè a, paske se nèg Jeremi, mwen di w ka fè menm bagay la, ouzimwen tou, ou ka achte pyès kamyon kòm ou konn domèn sa a, enben ou vini la, ou fè yon biznis olye ke w chita oubyen w kite kòb la pase. Bon, misye te tande konsèy ke m te ba li a, misye achte yon kamyon, misye fè kamyon, misye t ap viv Texas, misye t ap travay nan yon Amazon nan Texas, misye fè achte kamyon an pandan peryòd travay li pral kanpe Etazini, ti kòb li te ekonomize a, li achte yon kamyon avèk li. De Texas, misye fè kamyon an rive Miami. De Miami, li peye yon konpayi shipping, yon konpayi transpò, kòman m bliye non, bay bato sa ki konn pote kago, ki konn pote machin, ki konn Accordia. Shipping, bon, m p ap fè piblisite pou li, men se li ki gen kòm yon referans. Ebyen, misye peye Accordia pou ke Accordia te pote kamyon sa pou li o nivo de Miragwàn. Men sa ki fè ke mwen pale de sa, se paske non sèlman gen de moun ki petèt Etazini la nan yon moman difisil, ki pa konn sa pou yo fè, ki p ap travay, ki te ekonomize yon ti kòb, men jan peyi a ye, jan Ayiti ye, moun nan deside di monchè m p ap tounen, men gen de moun k ap pase anpil mizè la, m konn anpil zanmi m ki fanmi m tou, ki gen moun ki fanmi m tou ki ap pase anpil mizè Etazini e ki pa t konn pase mizè ki ap pase Etazini la lè yo te ann Ayiti. Mwen toujou di n sa, ann Ayiti pa Pòtoprens sèlman, pa Latibonit sèlman, ann Ayiti se 10 depatman ki gen. Mwen menm mwen vini la, mwen gen kèlke mwa depi ke mwen tounen ann Ayiti, nou ka wè vizaj mwen, sa vle di m pa konn sa k rele ensekirite ki gen lan kapital la, m pa konnen l. Si m tande bri bal, se petèt lè yon moun gen yon pwogram k ap fèt, petèt moun nan gen dwa yon fèt, yon polisye k ap fete ki tire yon bal. Kote mwen ye lan Jeremi, kote mwen ye a, mwen pa tande bri bal. Sa vle di, mwen vin la tou, m ap fonksyone, nou ka wè vizaj mwen tou. Sa vle di nou wè ke se yon moun ki pa lan mizè ann Ayiti. So, lè m te Etazini, mwen chwazi tounen an, men si w wè vizaj mwen, w ap di, a, misye, se tankou Etazini ke l t ap viv. Mwen gentan gen 3 mwa depi ke mwen ann Ayiti la. Brèf, ebyen zanmi sa k achte kamyon an, li peye kamyon an, li vini avè l, men lè l rive pi gwo pwoblèm lan, se ladwàn k ap bay pwoblèm kounye a. Misye di mwen, pandan ke li Etazini, anvan ke l vini, paske li te gentan voye kamyon an anvan lan Accordia Shipping, li t ap tann kamyon an rive Miragwàn pou ke li te ka antre ann Ayiti, pou ke l dedwane kamyon an pou l tounen al fè travay ke l te konn fè ann Ayiti a, paske travay li kanpe, Amazon kanpe li, jwenn kat travay anba TPS la pa fasil, li aplike kat travay la poko janm ka soti toujou. Mwen menm tou, mwen te aplike pou kat travay anba TPS menm lè m ann Ayiti, m poko janm resevwa yon email ki di m kat travay TPS mwen an, li oke. Sa vle di se kat travay Biden nan ke m te genyen, bagay konsa. Brèf, kat travay se 11 lan, bagay konsa. Epi, misye di mwen pandan li Etazini, yo di l l ap bezwen 500 000 goud, sa nou rele 100 000 dola ayisyen lan, pou ke li ka genyen kamyon sa, pou l ka dedwane kamyon sa. 100 000 dola ayisyen, ki apeprè 3000 konbe dola ameriken, epi se sa ke yo te mande li. Kounye a, lè Accordia Shipping konfime l ke kamyon an rive Miragwàn, e li menm fòk li desann pou l vin dedwane l, li te voye, yo te mande li. Kounye a, lè Accordia Shipping konfime l ke kamyon an rive Miragwàn, e li menm fòk li desann pou l vin dedwane l, li te voye ki lage li Miragwàn, e lan Miragwàn se lè sa li ale lan ladwàn pou l al pran enfòmasyon ke yo te ba li yo avèk dokiman ke l te genyen yo pou l dedwane kamyon. Èske n konnen 100 000 dola ayisyen ke yo te mande l ki se 500 000 goud la, èske n konnen lè li rive pou l dedwane kamyon an, yo vin di gon lòt frè ki ajoute sou kamyon pa rapò a sa yo te di l anvan an, ki se 80 000 dola ayisyen, 400 000 goud ki vin ajoute. Misye peye pou l dedwane kamyon sa a, 900 000 goud pou l dedwane kamyon sa a. Yon kamyon ki koute li apeprè de transpò de Texas a Miami, de Miami a Accordia Shipping pote l pou li lan Miragwàn. Se yon kamyon ki koute misye apeprè 11 000 dola. Sa vle di l achte kamyon an 8 000 dola Ozetazini kote l achte l la. E se yon kamyon ki pa, kòman nou ka di sa, nan dat ke l genyen an, se pa yon kamyon ki update vrèman. Men misye achte kamyon an pou ke l ka kontinye, yon kamyon 10 wou pou l ka kontinye fè sa l te konn fè nan kesyon achte materyo de konstriksyon pou moun k ap achte materyo de konstriksyon, moun k ap achte sab, gravye, bagay konsa, siman, bagay sa yo pou l fè transpò pou yo. Yo mete 80 000 dola sou kamyon an. Yo mete 80 000 dola sou kamyon an. Li te, lè l Etazini, lè l voye chache, li voye dokiman ale, men ki kamyon ke l genyen, men ki ane kamyon an ye, men ki motè, men ki sa ke kamyon an ye, yo gade l, yo di w ap peye 500 000 goud ki se 100 000 dola ayisyen, ki apeprè 3000, plis ke 3000 konbyen dola ameriken, kòm m pa gen to a nan tèt mwen la. Epi lè misye pral dedwane kamyon sa a, lè l vini an pèsòn menm nan Miragwàn, yo mete 80 000 dola sou kamyon an, 400 000 goud. Misye deside pran l, li dedwane paske kite l Miragwàn se pou moun yo pral vann li ozanchè, yo pral fè plis kòb. Monchè, afè kesyon ladwàn sa se yon bagay, ou wè Okap, mwen m te toujou di n sa, èpòt Okap se youn nan kote m gen plis pwoblèm, se youn nan kote gen plis vòlè, koripsyon, èpòt Okap la, ikonpri moun k ap travay pou leta lan èpòt Okap la, ikonpri moun ki lan Sunrise Okap. Men gon lòt bagay ankò ann Ayiti, yon lòt kòman m te ka di sa, gon tèm m te ka esplike, yon lòt bagay k ap manje moun yo ankò. Malerezman, tèm m te pral di a echape mwen la. Yon lòt fyero ankò k ap ravaje moun yo, ki se kesyon ladwàn. Se vre ke nou wè semèn sa gen anpil sansibilizasyon k ap fèt, anpil moun k ap kritike fonksyònman ladwàn, e se vrèman pwoblèm lan. Mwen menm, mwen gen pwoblèm avèk èpòt Okap paske mwen soti Ozetazini, mwen antre Okap. De Okap lan pou m antre Okay, lè m antre Okap, yo di mwen tikè avyon m pa update oubyen tikè avyon m pa. Sa m t ap fè pou Okay la, cancel. Pandansetan mwen fè tout tikè mwen yo online de North Carolina kote mwen soti lan Charlotte pou m antre Miami, de Miami ankò mwen fè yon lòt tikè pou antre m Okap san pwoblèm. Kou m rive Okap pou m fè Okay la, yo di m tikè a te cancel. Epi yo fè m peye yon 163 dola lan peryòd lan, kounye a tikè a vin pi chè, yon 163 dola pou m retounen, m oblije dòmi Okap nan otèl, lelandemen pou m pran yon lòt vòl. Sa vle di bagay yo vrèman konplike Ayiti. E fòk nou vrèman leve pye n pou n goumen. Brèf, zanmi an oblije dedwane kamyon an. Lè misye di, monchè, kamyon an, yè, misye rele mwen, li di m, monchè, mwen Jeremi, mwen Jeremi avèk tout kamyon m. Misye se yon dyaspora Biden ki chwazi tounen lakay li. Epi nou yon ti videyo n ap fè pou m ka fè yon piblisite pou misye, paske m konnen avèk odyans ke m gen sou Facebook, sou TikTok, YouTube, lè gen de moun menm jan avèk mwen ki pran inisyativ tounen nan peyi a, ebyen fòk mwen bakòp yo pou moun ka konnen moun sa yo tounen, men biznis yo ap fè, al pran sèvis nan men yo, paske bagay yo ti jan konplike, e lè moun nan fè chwa pou l tounen, se vre ke gen de moun k ap kritike, monchè, mwen menm, lè m te pran desizyon pou m te tounen an Ayiti, anpil moun te di, monchè, sa w ap vin chache an Ayiti la, monchè, Ayiti pa bon, tout kalite bagay, pa gen travay, pa gen, yo ban m tout kalite bagay ki genyen vrèman an Ayiti vre. Tout sa moun yo di m yo gen yo, men dèfwa fò w goumen pou ke ou menm ou ka soti tèt ou, oubyen ou wè on kote ou ka soti, men ou pa kite moun ba w blokis lan. Mwen vini la, mwen gen 3 mwa depi ke mwen an Ayiti, mwen gen 3 mwa m ka di se biznis mwen k ap fonksyone, m pa ale sou kont an bank ke m gen Etazini pou mwen retire kòb mwen, m pa rele on fanmi Etazini pou m di monchè. Se biznis mwen k ap fonksyone, m pa ale sou kont an bank ke m gen Etazini pou mwen retire kòb mwen, m pa rele on fanmi Etazini pou m di monchè voye on trètman an Ayiti mwen oke. Mwen kreye epi mwen aji. Mwen te gen yon biznis epi mwen update li epi m aji epi k ap pote kòb pou mwen. Si w pa gen anyen w ap fè ditou, sa se yon lòt bagay. Si w te an Ayiti ou pa t gen anyen w te konn fè kòm biznis, ou pa gen anyen ou te konn fè kòm travay, ou pa t yon pwofesyonèl oubyen ou te yon pwofesyonèl ou te yon ti jan parese tou, m pa ka konseye w vini la. Men kisa m vle fè konnen pa rapò a sa, anvan ke n vini nan lòt sijè, se ke moun sa yo ki te konn ap di, monchè, tounen an Ayiti la se pi gwo bagay ou te ka fè. Epi mwen menm ki gade ke mwen gen madanm avèk pitit ke m kite an Ayiti, mwen gen yon bil Ozetazini ki koute m mil konbe dola chak mwa, travay mwen pral kanpe mwen pou kesyon bagay Trump sa ki vini ak yon bagay, e depi w gen kat travay C11, ou pa elijib ankò paske pwogram Biden fini, moun ki te nan CBP One, bagay sa yo, ki te antre pa CBP One tou, moun sa yo tou pa elijib pou yo travay Ozetazini, selon dekrè ki te soti la, ebyen ki vin fè ke anpil travay kanpe anpil moun. Men se vre ke gen de travay ki kanpe moun anvan, gen pa t kanpe moun anvan, gen anpil moun ki te di, a monchè, m ap kontinye travay, men fòk mwen di, majorite zanmi m e fanmi m ki antre Ozetazini nan swa CBP One, swa pwogram Biden, ebyen tout moun sa yo nan travay yo, majorite travay sa yo kanpe moun sa yo, moun sa yo pa konn ki sen pou yo priye, ti kòb ke yo te ap ekonomize la, se li k ap peye bil lan Ozetazini. Bon, gen de moun ki di fòk se Etazini pou rete, sa se chwa moun nan, m pa kont moun nan. Moun nan di kèlkeswa fason an fò l pase, men m gen moun mwen ki se zanmi mwen k ap pase mizè, mwen gen fanmi mwen k ap pase mizè kòmsi, e onètman moun nan te ka tounen ann Ayiti, men pwoblèm ensekirite lan peyi a, pwoblèm ensekirite lan peyi a fè moun nan pa ka tounen. Gen de moun tou, pwoblèm pou moun kritike. Pou moun kritike, gen de moun ki pè kritik. Gen de moun ki pa vle, kòmsi pou yo di, a ou rive Etazini la, men w tounen ann Ayiti la, ou vin pase mizè, men ou vin nan labou a la, ou vin nan dlo santi a la, ou vin nan vye peyi ensekirite sa la, gen moun ki pè sa. Gen de moun tou, pa aparans, si li Etazini, moun ap konnen Etazini li ye, a entèl e dyaspora li Etazini l ap viv, bon, li oblije kòmsi e pa kab vini ann Ayiti. Gen de moun ki te ka vini, men ki jis pè kritik moun. Gen de moun tou se vini la p ap regle anyen. Vini la, si l pa gen yon espri de kreyativite pou l di ban m fè yon bagay, so li pa ka vini la vre, m ka konprann. Yon gwoup de moun ki pa gen okenn opòtinite vrèman, li oblije reziye l pase mizè Ozetazini. Men mwen, mwen p ap pase mizè Etazini pandansetan ke m ka viv nan lòt peyi pi byen ke jan m ap viv Etazini lan pa rapò pwoblèm ki genyen. Byen antandi, tande sa m di a wi. Pa rapò pwoblèm imigrasyon ki vin gen kounye a, li pi fasil ke m ka viv lan nenpòt peyi pi byen ke Etazini. M pa di kòmsi yon moun ki Etazini k ap travay p ap viv pi byen ke yon lòt moun non, men mwen menm mwen ale nan aks sa. Enben, moun sa yo ki te konn ap kritike m, ki di, monchè Anderson, ou pa t gen dwa pou te tounen ann Ayiti la, menn, bagay, w ap fè plis kòb Etazini. Enben, tout moun sa yo travay yo vin kanpe yo, paske mwen m te gentan wè ke sa ta pral rive, enben, travay yo vin kanpe yo, epi ki vin nan, moun nan, gen de moun k ap fè sa yo pa ta dwe fè, gen de moun ki, kòm fanm ki oblije kouche ak yon nèg, menm jan konn wè ann Ayiti, jan bagay la te difisil, gen de fanm ki konn ap kouche ak yon nèg pou yon plat spageti la, enben, gen sa ki rive Ozetazini tou, gen de fanm ki oblije ap kouche ak yon nèg pou yon woulib, pou l al legliz oubyen pou l al nan yon bagay, paske li pa ka soti twòp, ou konnen pa gen travay, li p ap travay kounye a, li oblije kòmsi ti kòb li genyen an, fò l ekonomize l, li pa t gentan gen yon machin, li pa ka peye Uber a chak jou oubyen Lyft lan chak jou pou l deplase, pou l regle aktivite l. Kounye a, li oblije yon mawozo, tankou moun yo konn di. Bon, wi, sa se ou menm, pa gen pwoblèm avèk zanmi sa ki di m pito yon moun pase mizè 10 000 fwa Etazini ke l pase l ann Ayiti. Bon, sa pral depann de ou menm, kisa w konprann. Lè m di pase mizè, sa pral depann kisa, kòman ou konprann sa w di a. M pa kont ou non, sa se opinyon pa w. Si w pa gen w ap vin fè ann Ayiti. Si w pa gen w ap vin fè ann Ayiti, se nòmal pou pase mizè Ozetazini. Etazini, premyèman, se paradi a, w ap wè bèl kay, bèl machin. Epi sa yo se petèt se kontantman pa w la pou w wè ke ou mèt pase mizè, men depi w ka gade kouran 24 sou 24 la, bon, se pa w k pral peye kouran paske si w pa pral travay. Sa vle di matant la ap peye kouran pou ou, zanmi ap peye kouran pou ou. Ou ka chwazi pran imilyasyon nan men moun ou pase mizè Ozetazini. Petèt ou ka pase mizè tou vin bon tou. Men pa kont tou, gen de moun se pa mizè l ap vin pase ann Ayiti. Ann di yon moun ki te pwofesyonèl, èske m oblije pase mizè Ozetazini pandan ke m pwofesyonèl ka travay lakay mwen ann Ayiti? An? Èske ou oblije kòm pwofesyonèl? Ann di onètman. Mizè Etazini e imilyasyon nèt. Ban di onètman, mwen menm pèsonèlman, m ap pale pou tèt mwen, m p ap pale pou moun. Ann di mwen menm, mwen gen yon biznis online ki vann sèvis online ki rele Jeremi Pub. Ki ka rapòte mwen omwen, pou m pa egzajere, ki ka fè ke mwen fè omwen minimòm 100 000 goud omwen pa mwa. E se kòb sa ki pèmèt ke mwen peye yon Starlink depi Etazini, kòmsi mwen gen yon plan roaming Starlink. Chak lè mwa rive ke m peye l, ki se 167 dola, yon bagay konsa. Ki pèmèt ke tou mwen peye Facebook mwen ki, kòman te ka di sa, ki peye Facebook lan menm, paske mwen idantifye, paj Facebook mwen an, Anderson Duvet idantifye, chak mwa Facebook touche pou li. Mwen gen yon lòt bagay ke mwen peye sou iPoll chak mwa ke yo touche pou li. Kisa ki banm kòb sa pou mwen peye pou li? Pandansetan, se vre ke TikTok mwen monetize, Facebook mwen monetize, men m pa gen tan pou ke mwen kreye kontni, pou ke mwen fè kòb avèk aplikasyon sa yo. Men si m ap fè 100 000 goud ann Ayiti, 100 000 goud sa, se pa pandan mwen vini sot Etazini an non. Sa vle di mwen te gen biznis sa ann Ayiti deja. Enben, lefètke mwen te gen biznis ann Ayiti deja ki te konn rapòte mwen, enben, mwen wè ke ret Etazini ap pase mizè, pran imilyasyon nan men moun, pou moun ap retire m devan pòt lakay yo, paske, ann di, onètman, tout moun konnen m via les réseaux sociaux, mwen se yon jounalis, mwen se yon enfliyansè, tout moun konnen strès nan kò, tout kalite bagay pou zanmi sa. Enben, si mwen konnen ke m ap fè 100 000 goud ann Ayiti, m pa Pòtoprens kote ki ka kidnape oubyen m ka pran bal mawon, m pa Latibonit kote yo ka kidnape m oubyen m ap pran bal mawon, mwen nan Grandans oubyen m te ka Miragwàn nan Nip, m te ka Okap, m te ka Okay tou, m te ka Jakmèl, m te ka nan Nòdès tou, kote ki pa gen ensekirite. Èske m bezwen pran yon imilyasyon nan men yon moun? Kisa bagay la ye? M vini, mwen wè peyi a kòman l fonksyone, epi vin gon pwoblèm strès, yon pwoblèm imigrasyon k ap chanje nan men m, enben, sa w fè? Si w gen tèt ou sou zèpòl ou, ou gen brenn ou, sa ka rive w mete brenn nan Ozetazini pou fonksyone, men m ap pale pou yon moun k ap pran imilyasyon nèt, yon moun ki pa ka fè anyen nèt. Si mwen ap viv Etazini, mwen m chwazi tounen ann Ayiti, men si m t ap viv Ozetazini, m pa gen kat travay, mwen t ap kat travay, konpayi a kanpe mwen, mwen t ap chache yon lòt mwayen pou ke mwen fonksyone ki pou rapòte m kòb. Men gen de moun ki pa ka fè anyen ankò ke sa l t ap fè Etazini, sa l t ap travay nan Amazon, sa l t ap travay nan nenpòt lòt konpayi an, pa gen anyen moun sa ka fè ankò pou l soti tèt li. Pa se konprann non. Gen de moun ki pa gen anyen ke yo ka fè pou yo soti tèt yo. Gen de moun ki ka chwazi itilize entènèt lan, swa pou fè pwomosyon pou yon pwodui, oubyen fè yon bagay, oubyen al sou TikTok lan, swa joure, di betiz, kreye yon fan base kote l ap di betiz, epi TikTok ap pote kòb pou li, moun ap voye kado pou li, moun ap pataje, paske nou konnen anpil moun ann Ayiti, oubyen anpil Ayisyen ki sou lè rezo sosyo, nou renmen moun ki ap di betiz yo, dèfwa nou peye yo pou sa, moun sa ap fè kòb pou l peye bil li. Men lè w pa genyen yo, w ap fè menm. So, onètman, ou ka fè chwa ki pi bon an. Mwen menm fè chwa ki pi bon an, jan mwen di talè a, kòmsi mwen di, ok, si mwen ka fè 100 000 goud ann Ayiti, èske mwen oblije ap pase yon mizè pou m ap pran imilyasyon kay moun Ozetazini paske pou m fè moun wè ke m ap viv Etazini, pandansetan m ap viv avèk anpil imilyasyon, m pa gen travay. So kounye a pou m manje, se moun mwen oblije ap fè kèt pou m manje, oubyen se yon matant mwen oblije ap rele. Se pa menm jan ak ann Ayiti, ou ka pran machin ou la, w al nan pwovens lan, ou keyi veritab la, ou keyi bannann nan, epi w vini, ou fè yon semèn, w ap byen pase. So, tout moun ka wè l yon jan. Gen de moun tou ki gen dwa jan m di an, kòmsi, bagay la, onètman, gen de moun, se Etazini pou yo rete, onètman. Onètman, se la pou yo rete. Gen de moun tou ki regade bagay la, ki rebalanse bagay la, ki di, monchè, Kanada, m ka viv Kanada paske se bezwen m bezwen viv avèk plis bagay kòmsi m pa nan twòp imilyasyon, twòp bagay. Moun ale Kanada, gen de moun ki te Chili ki tounen Chili, gen de moun ki te Brezil ki tounen Brezil. Gen de moun tou ki chwazi tounen ann Ayiti paske li di mwen menm, mwen, pandan mwen vini la, mwen kwaze anviwon, pou m pa egzajere avèk chif yo, m kwè mwen kwaze anviwon 12 moun ki t ap viv Ozetazini pandan mwen vin la, sa m konnen, petèt gen plis toujou, men Jeremi kote m konnen an la, ki se de pwofesyonèl ki t ap viv Etazini, ki wè ke bagay la kat la mare 14, epi ki chwazi retounen lakay yo, ki pa petèt jwenn opòtinite pou yo t ale Kanada oubyen pa gen opòtinite pou yo ale Chili, Brezil, epi ki di bon, ba yo tounen ann Ayiti vin fè sa yo te konn fè. Genyen ki se de pwofesyonèl ki t ap travay dan dè enstitisyon o nivo de vil la ki oblije ap tann, paske m gen de polisye ke mwen, nan 12 moun sa yo, gen de polisye ladan yo, yo menm y ap fè demach administrativ pou ke yo ka retounen nan lapolis nan. Genyen tou, se nan lòt pwofesyon ke yo ye, genyen tou se biznis ke yo ap fè kòmsi sa k ap fè biznis yo, enben kisa yo fè? Ti kòb yo te ekonomize nan Etazini lan, enben kisa yo fè? Yo pran kòb sa, epi yo vin envesti l la nan sa yo te konn fè a. Mwen sot pran yon egzanp, m di mwen gen yon zanmi, li menm se chofè kamyon ke l te ye, enben li achte yon kamyon pandan l nan Biden li ekonomize kòb lan, ki pèmèt ke l achte yon kamyon avèk travay ke l t ap fè a, l achte yon kamyon, epi l tounen nan peyi l, li vin kondi kamyon pou l vann materyo, pou l fè kòb, pou l viv avèk fanmi l, bagay konsa, zanmi l, yon bagay konsa. Bon, se sa ke m te vle pataje. M panse eksperyans tounen la, li pa movèz. Se vre ke gen anpil moun ki gen dwa mal wè l. Gen moun ki va di, monchè, ou lan paradi a, ou kite l ou vin nan lanfè a. Bon, kite m di, mwen menm pèsonèlman, mwen lanfè a. Li pi bon pou mwen nan moman an. M pa gen okenn strès imigrasyon nan kò mwen. Mwen pa gen yon travay k ap kanpe mwen maten epi aprè midi m legal, aprè midi e demen maten m leve mwen ilegal. M pa gen yon travay k ap vin di m monchè kat travay ou a rive, si w pa gen yon lòt kat travay ki pa ajou, ou p ap ka travay apati jodi a. Mwen jis kreye, menm jan tou gen de moun k ap kreye Etazini tou, bravo a tout moun ki vin nan pwogram Biden oubyen CBP One ki vini, enben konpayi kote yo t ap travay la kanpe yo epi yo deside kreye de ti bagay pou yo fè kòb swa sou TikTok, sou Facebook oubyen whatever sa ke yo ap fè a ki pèmèt ke gon ti mwayen ekonomik ki ka vini. Ann pale on lòt bagay, remèd fèy, se pa esplikasyon non, jis ap motive moun yo paske gen anpil moun ki bezwen motivasyon, gen anpil moun, ann di gen de zanmi ki gen 20 000 dola ameriken ke yo save, se de moun ki gen 2 zan nan pwogram Biden nan ki te gen 20 000 dola ameriken, e m konnen gen de zanmi m pèsonèl ki gen 20 000 dola ameriken ke yo save. Pandan 2 zan travay yo goumen, yo goumen, yo save 20 000 dola ameriken, men kounye a ki pa gen oryantasyon pou konnen èske si yo ale ann Ayiti, èske 20 000 dola sa pa t ap plis itil yo ke Etazini? Gen de moun tou ki te ka ale Sendomeng avèk 20 000 dola sa te ka itil yo, men sof ke yo pa jwenn yon moun ki pou kanalize yo, e gen de moun tou ki jis pran ann Ayiti pa rapò a sa k ap di a, monchè ann Ayiti la, depi w ann Ayiti w ap pran kout poud, e y ap voye zonbi vin pran w, y ap tire w, ap tout bagay. So, kòm mwen menm mwen te Etazini, mwen se moun ki ka plis pote konsèy la pou le moman, paske mwen tounen la, m gentan gen 3 mwa depi ke m tounen la. Sa vle di pandan 3 mwa sa m poko wè kout poud la, m poko wè kote yo kidnape m lan, m poko wè kote yo tire m lan, e mwen gen biznis mwen k ap mache. So, m panse se sa ke pou m voye kòm sinyal, e mwen gen de moun ki vini nan Biden nan tou, ki gen biznis yo k ap mache tou. Le pe ke swa ki gon kòb ki antre chak jou. Se nan kontèks sa ke mwen jis ap oryante So, moun nan ka reflechi pou l gade sa k ap pi bon pou li. Si w gen 20 000 dola ameriken sa, èske w ka envesti l Ozetazini? Kòman w ka envesti l? Men m pa pral konseye w, paske gen anpil zanmi mwen ki tonbe lan sa pandan peryòd sa la. Lan dènye bagay scammer ki scam ki soti pandan peryòd sa la, mwen gen anpil zanmi ki fè gwo defisi, travay yo kanpe yo, epi yo jwenn des influenceurs sou les réseaux sociaux, sitou TikTok e Facebook, ki ap di yo envesti kòb yo la, men konbyen kòb yo menm yo fè, men konbyen kòb yo fè, epi moun sa yo ki te redi di, swa lan Amazon, swa lan nenpòt lòt, pa konnen, gwo antrepriz yo, bagay konsa, ki t ap travay pandan yo vin Etazini, swa pandan 1 an, 2 zan yo genyen an, epi ki pran kòb sa, ki tande moun sa yo, ki pran kòb sa, ki envesti kòb sa. Ebyen, semèn pase, nan mwa dout ki sot pase a la, se te fen mwa dout ki sot pase a, se te rèl ka makorèl, lè konpayi sa a, ke on gwoup scammer itilize pou fè kòb avèk moun yo, enben lè yo pa wè konpayi sa a, moun ki ap envesti kòb yo pa wè, enben yo pèdi tout kòb yo. Se de gwo, gwo, gwo pwoblèm, se te rèl kay makorèl, e gen de zanmi ke m konnen, gen de moun ke m konnen ki se de fanmi mwen, lè yo t ap antre nan bagay sa, m di negatif, m di negatif, pa al envesti kòb konsa, pito envesti kòb la, pito achte pwodui Lachin ou ap vann Ozetazini. Kòm ou Etazini, pwodui Lachin yo pi bon mache, ou ka achte pwodui Lachin, ou envesti kòb ou, ou kreye yon kominote via TikTok epi w ap vann sa ou gen kòm pwodui a. Men envesti yon kòb pou al fè yon kòb kriptomonè, se moun ki konnen ki ka envesti ladan. Men gen de bagay ki vini, se scammer yo ye. So, si w pa konnen, w ap pèdi kòb ou. Enfliyansè a li menm li gentan mete w anba l, li menm li p ap pèdi anpil kòb paske l ap tire kòb la lan ou menm ke l ap mete anba l, men ou menm ou pa konnen, ou di, a bon, m p ap travay Etazini, mwen di l fè yon 14 000 dola, yon 10 000 dola, epi moun sa, yeah, True Black, Dave, tout bagay ok man, m te wè Kadhafi talè a, tout bagay ok. So, moun nan envesti kòb sa. Lè moun nan envesti kòb sa, epi kisa ki vin pase? Ou pèdi kòb la, e lè sa se vrèman moun sa vle tiye tèt li, remò, tout kalite bagay ka rive moun sa yo ki envesti kòb yo avèk jan de scam sa yo ki ap fè kòb avèk moun ki pa konnen les réseaux sociaux vrèman. So, mwen menm, m pa pèdi kòb la e m pa t ap janm pèdi kòb la. So, mwen jere kòb mwen yon lòt jan. Sa vle di, ou konnen gen de moun ki gen kòb la, ki ta renmen kòmsi, gen de moun ki gen kòb la, yeah, yeah, anfòm wi man. Gen de moun ki gen kòb la, ki ta renmen kòmsi gen yon kote pou l envesti kòb la. Ann di moun nan fè 20 000 dola ameriken pandan 2 zan travay li a Ozetazini. So, li pa gen yon ide pou li moute yon biznis Ozetazini, pou ke l ta gen yon LLC li fè yon biznis, kounye a ki te ka fè l fè ti kòb pandan li nan sitiyasyon difisil, kote li ilegal, se nan pwogram Biden nan li ilegal Ozetazini, pwogram lan fini. Li gen yon TPS ke yo bay, moun ki nan TPS la pa konnen si apati de 2026 la, kisa Trump pral fè, èske l ap renouvle l ou pa. Sa vle di moun nan li nan ensètitid ke si l pran kòb sa li envesti, li di ok, 20 000 dola ameriken sa ke mwen redi fè, 15 000 dola ameriken sa ke mwen redi fè la. So, olye ke m fè yon 2, 3 mwa chita Ozetazini, m pa ka fè anyen avèk kòb sa ki pou rapòte mwen yon kòb swa nan biznis, moun nan pa gen yon espri de kreyativite oubyen l p ap tande moun ki ap di l, monchè, fè yon biznis online, men kisa ke genyen, men kòman w ka fè pou fè yon biznis online. Epi moun sa kite kòb sa pou l peye bil, l ap peye machin, si l te gentan achte yon machin, l ap peye asirans, l ap peye kay, tout bagay sa yo. Enben, sa vin fè kisa? Sa vin fè ke moun sa ap fè kòb sa pase nan men l san l pa regle anyen. Epi lè lè a rive ke li pa jwenn travay, epi 20 000 dola a fini, epi pou l, se la desann li pral fè kay moun, se woulib li pral pran nan men moun. Ann di, bank ki te prete kòb pou te achte machin nan, bank lan vini, ou pa ka peye kredi a, bank lan vini pran machin nan, sa vle di, sa yo se de bagay kòmsi fò moun nan mete tèt li sou zepòl li pou di, bon, se vre ke Etazini sa l ye a, men m nan yon sitiyasyon ki konplike, èske m ka kite konplikasyon sitiyasyon ke m ye a Ozetazini an bon sou mwen? So, gen de moun ki smart tou, gen de moun ki di, monchè, ban m gade kòman m ka envesti kòb mwen an pou m fè biznis dirèkteman, pa sou entènèt nan al bay yon scammer oubyen al trade, paske ou pa konn trade, ou jis wè moun ap trade. Ou trade, epi ou rete ke w ap pèdi kòb, ou te envesti sou Amazon, Amazon ap desann, ou te envesti sou Tesla, Tesla ap desann, ou te envesti sou Trump, Trump ap desann, ou pa gen ase de fon pou kenbe, enben lè sa ap desann, mache bous la ap desann, sa ap desann, w ap pèdi kòb ou an plas la. Men gen de moun ki pi entèlijan tou, si moun nan pa ka fè yon biznis, enben li oblije di bon m tounen Chili, Ban m tounen Brezil. Si m gen 20 000 dola ameriken nan men m Chili, Brezil, Sendomeng, Kanada tou. Menm lè Kanada se yon gran peyi, men 20 000 dola ameriken, moun nan ka, paske Kanada se yon peyi sosyalis li ye, avèk 20 000 dola ameriken, moun nan gen anpil bagay ke l ka fè Kanada pandan yon ti tan si l pa gentan gen travay, li ka fè anpil bagay Kanada pou ke li jere yon stabilite omwen. Kay Kanada pi bon mache ke Ozetazini, moun nan ka vrèman jere sa nan kesyon bil pou ke moun nan gon stabilite. Sa vle di si pa gen posibilite pou Kanada, enben Chili, Brezil la, yon 20 000 dola ameriken ap pèmèt ke moun nan soti gran. Menm jan tou, si moun nan vle an Ayiti, si moun nan an Ayiti, enben 20 000 dola ameriken sa tou ap fè yon pil bann bagay an Ayiti pou moun nan. An Ayiti pa Pòtoprens, pa Latibonit sèlman. An Ayiti se 10 depatman ke genyen, enben ou gen 20 000 dola ameriken nan men w, ou di ban m kòmanse yon ti biznis, w ap ka kòmanse l. Ou pa tande moun k ap ba w espri negatif sèlman, k ap di w monchè, y ap ba w kout poud, y ap tire w, y ap kidnape w. So, ou jis mete rekòp may ou, Etazini, w ap ka toujou vin Etazini. W ap ka toujou vin Etazini. Etazini se katran Trump ap pase, apre katran lan kesyon imigrasyon ap chanje, ap gen yon lòt ekip k ap vini, menm lè l ta pran 8 an, Trump pa ka fè 2 manda ankò li menm. Sa vle di menm lè Trump ta pran 8 an, kòmsi repibliken ta pran 8 an, y ap ka chanje, y ap ka chanje paramèt la. M pa mande w si se yon peyi, dayè la m ap viv, li se yon peyi pou mwen, li pa yon peyi pou ou, ou menm kote w ye a se lòt peyi a. M pa pral konpare Ayiti ak Etazini, se pa sa m vin di la, se pa sa m vin fè la. M pa vin konpare Etazini ak Ayiti. M pa yon moun fou, m t al lekòl, m wè sa k Etazini, m wè kòman peyi fonksyone, m wè tout bagay. M pa ka konpare l ak Ayiti. Men n ap pale onèt, n ap pale de bagay ki enpòtan, ki petèt ou menm, ou gen dwa kòmsi pa konnen, nenpòt jan w konprann li an, Ayiti gen dwa pa yon peyi, Ayiti gen dwa p ap janm ka peyi pou jiskaske m mouri, ou mouri tou. Men pou le moman, chwa ki pi senp lan, chak moun fè l. Ou gen dwa chwazi viv Sendomeng, Chili, Brezil, Etazini, yon lòt chwazi viv ann Ayiti, ke ou konsidere ki pa peyi a. E li ka pe, gade, Ayiti, moun k ap di Ayiti pa peyi a, pandansetan manman l ap viv ann Ayiti. Jason m pa konnen, Jason. Manman w kote l ap viv, papa w kote l ap viv, matant ou, tonton, menm lè manman w ak papa w pa t ap viv ann Ayiti. Men m panse w gen fanmi w k ap viv ann Ayiti kanmenm. Ann Ayiti pa Pòtoprens, mwen toujou di n sa, ann Ayiti pa Pòtoprens, se pa Latibonit. Se vre ke Ayiti, menm lè w pran 9 depateman oubyen 10 depateman ki gen nan peyi a, 10 depatman ki gen nan peyi a, li p ap janm menm jan avèk nenpòt. Se vre ke Ayiti, menm lè w pran 9 depateman oubyen 10 depateman ki gen nan peyi a, 10 depatman ki gen nan peyi a, li p ap janm menm jan avèk nenpòt lòt peyi paske nou, e nou ki kraze peyi a. Se nou ki kraze peyi a, se ou menm ki nan dyaspora ki kraze peyi a, se mwen menm ki an Ayiti ki kraze peyi a. Peyi Ayiti se yon bon peyi li ye e se yon bon peyi li t ap ye toujou. Nan si ke nou menm Ayisyen pa t kraze peyi a, nou kraze peyi a pou blan, nou kraze peyi a paske nou jis bezwen kòmsi gen yon privilèj, nou jis bezwen kòmsi si nou kraze peyi a, n al fè esklav blan li pi bon pou nou, epi nou jis kraze peyi a, epi nou di bon oke, n ap depatcha li pandan 20 dènye ane yo, nou depatcha peyi a nèt. Tout kòb yo ta ban nou pou n fè devlopman, kòm Ayisyen, nou gon ti san vòlè laplipa nan nou, epi nou pran kòb la, moun k ap dirije yo, epi nou pran kòb la, nou gaspiye, epi nou mete peyi a nan eta ke li a. Men, lè w di Ayiti pa peyi a, premyèman, ou pa Ayisyen, ou pa moun tou, ou menm ou moutre ke ou se yon bon esklav, ou se yon bon esklav, ou pa moun, e m ka konprann peyi a ka gen tout kalite pwoblèm li, men lè w di Ayiti pa peyi, bon. Si w sot nan peyi Ameriken p ap janm, ou wè Etazini, mwen flote avèk Ameriken pandan ti tan ke m gen Etazini lan. Ameriken kèlkeswa fason, ou wè gen de Ameriken ki rayi Trump pou lanmò, gen de Ameriken ke m konnen ki oblije kite Etazini pou Trump paske yo gen yon bagay lakay li, li di monchè, pandan Trump ap dirije peyi ke m renmen an, m pa dwe ret ladan, m prale lè Trump fini ak 4 an manda l la, l ap tounen. Mwen gen yon zanmi, yon zanmi ke m rankontre, men se yon frè m ki te zanmi moun nan. Epi kwè Trump vini, depi anvan lè eleksyon an, li di depi Trump bon, li prale, li pral an Ewòp, li pral viv an Ewòp, apre 4 an manda Trump lan, l ap tounen Etazini. Etazini ke l renmen, l pa vle l avèk Trump. Men pa janm ka joure, menm lè li pa renmen Trump lan, men l pa ka joure Etazini, peyi l lan. Fransè a p ap joure Lafrans, peyi l lan. Wè, mwen ap travay lan Amazon, lè m t ap travay lan Amazon, mwen te gen pi bon zanmi mwen lan Amazon, apre frè mwen ke m konnen kòm zanmi, gen kèk patnè ke m konnen. Pi bon zanmi mwen, se de Venezyelyen ke yo ye. de Venezyelyen ki te travay menm kote avèk mwen, nou fè on pil tan ap travay menm kote. M poko janm, Venezyela gen tout pwoblèm ke l genyen yo, kesyon ensekirite, lavi chè, bagay konsa, e ann di tout blokis ki gen o nivo de Venezyela, m poko janm konnen on jou misye di èske Venezyela s on peyi oubyen bagay. Misye toujou moutre ke l gen on amou pou peyi l, e lè bagay la te pral konplike, m sonje lè m lan mwad me anvan m vin ann Ayiti, fen avril e me anvan m vin ann Ayiti, misye k ap gade lè yo pral koupe, paske Amazon te voye yon imèl bay, epi Amazon di tout moun ki pa gen kat travay sa yo pou yo mete kat travay yo ajou. Epi lè misye di m sa m ap fè, mwen di misye monchè jan bagay la ye sa ye, m ap tounen. Misye di m monchè, e mwen menm onètman m pa gen lòt kote pou m prale tou, se Venezyela. Mwen menm, kòm mwen menm m te gentan nan travay la anvan misye, sa misye esplike mwen, se ke li menm li pa gentan jwi travay la, li pa gentan fè yon ti kòb Ozetazini pou ke li al envesti, se pi gwo pwoblèm misye te genyen. Lè misye di m, lè misye di m monchè, pi gwo pwoblèm ke l gen la, se paske l pa t gentan gen 1 an lan travay la, ki se Amazon kote li t ap travay la, ki fè li gon pwoblèm pou l ta tounen Venezyela, paske sa l gen kòm rèv la se lè l tounen li fè yon biznis pou ke l kontinye fonksyone. Te gen misye, lòt patnè ankò se yon lòt zanmi misye ankò, se prèske menm bagay la yo te gen, kòmsi nèg la pa vann peyi lakay li a, men li konnen ke peyi lakay li a nan yon sitiyasyon difisil, kiyès ki pou fè peyi a, se li menm. So, antoulèka, zanmi sa, m bay misye vag, e misye pa mande twòp bagay, paske gen de moun tou, kèlkeswa fason, kèlkeswa nivo moun nan, gen de moun ki ap toujou rete jan w wè li a, gen de moun ki gen ti panse, ti espri, menm lè l nan gran peyi, li gen ti espri, li gen ti mantalite rete ak moun li, gen ti mantalite kòmsi pou l vann lakay li, pou l vann lakay li, pa egzanp, ann ta di l ka gen manman l, papa l, li ka chwazi vann moun sa yo jis pou yon ti enterè oubyen jis paske l rive yon kote, li wè kouran, jiskaske li rive yon kote, gen yon moun ki ba l yon aksè a entènèt epi li di, kèt, monchè, m pa t janm konn jwenn bagay sa lakay mwen non, ban m vann lakay mwen pa rapò a sa. So, sa se de mantalite ke nou vrèman, Ayiti ke n bezwen pou n ap batay pou li la. Paske mwen wè, via les réseaux sociaux, gen de batay ke n ap fè pou n wè kòman nou ka reprann Ayiti. Paske sa k pase? Ke l'on veuille ou non, se Ayiti pou n reprann. Kouri al Etazini, li pa solisyon an. Kouri al Chili, Brezil, li pa pi bon solisyon an. Paske sa k ap pase la vin moutre ke meyè solisyon ke nou ka gen ant Ayisyen, se goumen pou Ayiti an. On nèg ka toujou al Etazini, ou gen viza w al Etazini, w al swa al, m pa konnen, nan nenpòt bagay, w al achte, oubyen w al vizite peyi a, w al bagay, oubyen ou gen rezidans w ale. Men li pa meyè solisyon pou ke tout moun kouri di, a monchè Ayiti a pa bon, fò m kouri kite l, fò m ale Chili, fò m al Brezil, fò m al, nou wè sa k ap pase. Dans un premier temps, Brezil te ouvè, tout moun pote boure Brezil. Brezil fèmen bagay la yon ti jan, li vin yon ti jan sere. Se vre ke li p ap kouri dèyè Ayisyen, men bagay la vin yon ti jan sere. Gon gwoup de moun ki di, a monchè, Sendomeng la, moun nan vin pi bon paske Sendomeng kite Ayiti dèyè nèt nan ke kamyonèt la. Enben tout moun di, ban m envesti kòb mwen, ban m al Sendomeng, epi tout moun al Sendomeng, al etidye, al fè yon seri de bagay. Enben, kounye a kisa k ap pase? Dominiken ap kouri dèyè Ayisyen, li pa bezwen kit ou te vin etidye, kit ou te kèlkeswa jan l ye a, li pa bezwen Ayisyen ankò menm, se sa li di, menm lè w se antreprenè w ap vin envesti nan peyi a, li di w pa bezwen moun sa yo sou teritwa l lan. Nou wè tout sa k ap pase, nou wè kòman bagay yo ye, kanpe kesyon viza, gon pil bagay ki kanpe, sa vle di yo di w pa bezwen w, e tout moun sa ki t ap kouri pou kite peyi a, enben kisa k vin pase kounye a yo oblije swa tounen nan peyi a oubyen chache yon lòt kote pou yo ale. Chili fè menm bagay la tou, se vre ke Chili pa fèmen, men kounye a Chili ralanti bagay la, kòmsi tout Ayisyen t ap kouri pote boure Chili, epi Chili di bon m fèmen vàn nan, ke Ayisyen gon jan pou yo retounen, pou yo pran stabilite lakay yo. La Turquie, se peyi ki te ouvè tou resaman, sa gen ann di 2022, nan menm peryòd avèk pwogram Biden nan, enben se la Turquie ki te ouvè pou Ayisyen. 2021, 2020, 2020, wi, 2020, 2021, 2022, la Turquie ouvè on vàn kote yo di, ou ka vin la Turquie, w ap vin travay, w ap vin bagay. Men kòm Ayisyen pa bon, Ayiti pa bon nan moman, avèk kesyon ensekirite, kesyon travay, moun nan envesti, yo ka kidnape, yo ka tout bagay, enben tout moun pote boure la Turquie nèt. Enben sa k vin pase 2022, 2023, 2024. La Turquie vin di l pa bezwen Ayisyen nan peyi a ankò, e nou wè mizè Ayisyen ap pase la Turquie. Mwen, m te gen zanmi pandan m Etazini, m ap voye kòb pou yo la Turquie, m ap fè transfè, ke se de moun ke m konnen ki te viv menm kote a. Wè mizè Ayisyen ap pase la Turquie, mwen, m te gen zanmi pandan m Etazini, m ap voye kòb pou yo la Turquie, m ap fè transfè, ke se de moun ke m konnen ki te viv menm kote avèk mwen. Epi, lè moun nan rele m nan sitiyasyon konplike, m oblije, lè m touche, m oblije fè yon transfè pou voye bay moun sa a, paske moun sa a, li te viv byen nan peyi l, li t ap viv byen Jeremi, men kòm etan done peyi a ofri l meyè bagay la, se kouri kite l, epi moun nan al pran yon rekil la Turquie, epi rive la Turquie, li fèmen vàn nan, epi tout bagay. Men sa k ta di kounye a la, Etazini ki se yon peyi e ki renmen imigran, Aparaman, se sa Etazini ye, se yon peyi ki renmen imigran, ki renmen moun sot lòt kote. Ameriken renmen moun ki sot lòt kote. Etazini fèt avèk imigran. Men sa k ta di moute Trump sou pouvwa an 2025 lan la, sa k ta di ke Etazini sa ki te renmen imigran, kounye a ka deteste imigran, kote y ap kouri dèyè imigran, y ap di yo pa bezwen imigran ankò, y ap fè moun mete lesyèl pa do kounye a, e kèlkeswa ou te vin Etazini, ou te gen rezidans, ou pa asire a 100 pou 100, ou te sitwayen ameriken, ou gen èg la sou paspò, ou pa asire a 100 pou 100 depi ou te sot nan lòt peyi a nenpòt ki moman yo ka retire lanmò w, yo di w sa deja, yo di w kèlkeswa nasyonalite, kèlkeswa peyi ou te soti a ou genyen paspò ameriken an, yo ka retire lanmò w. So, sa vle di vin pa gon asirans, m pa bezwen pale w pou moun. Rezidans lan pa garanti, moun ki gen paspò ameriken pa garanti, m pa bezwen pale w pou moun TPS, moun pwogram Biden, moun CBP One, moun reyensèsyon familyal, se sa, wi, reyensèsyon familyal, sa vle di sa yo pa garanti. So, se meyè bagay la kòmsi se vrèman ou pa garanti, se goumen pou peyi w, sa ka rive ou ka toujou al Brezil, Chili, Kanada, nenpòt lòt peyi a, men premye bagay pou bay priyorite a kounye a, se goumen pou peyi a, pou fè peyi a, pou peyi a omwen vye vòlè k ap dirije peyi sa yo, vye gang sa yo k ap dirije peyi a yo, omwen nou chavire sistèm nan, nou retire moun sa yo pou nou refè Ayiti. Se vre ke Ayiti a pa pral bon, kouri dèyè moun sa yo la, Ayiti a pa pral bon non, men omwen nou voye yon sinyal, nèg k ap vin dirije la, ou wè sa k pase Nepal la, kisa k pase? On gwoup moun, on jèn enfliyansè oubyen youtubè moute sou lè rezo sosyo l kreye on mouvman, epi ak mouvman l kreye a, li chanbade rejim an plas la. Se vre ke l pa kraze sistèm nan non, men li chanbade rejim an plas lan, sa vle di li fè on chanjman. Misye jwenn moun ki rejwenn li sou lè rezo sosyo, epi yo fè goumen an, epi yo bay on rezilta ke yo bay la la. Yo kraze palman, yo kraze laprezidans, minis, bagay konsa, moun pran kou, kay boule, yo fè on enpak, epi menm yo menm ankò kisa ki vin pase tou, se vre ke yo, peyi a fè anpil defisi, men menm yo menm tou, ou wè se yo k ap pwòpte peyi a, ebyen kisa yo vin fè? Kisa ki fè ke yo fè sa? Se menm sa k ap pase an Ayiti la, dirijan kowonpi, sa vle di nèg ap pran tout kòb li, li envesti l nan lòt peyi, ke Nepal se yon ti peyi petèt ki pi avanse ke Ayiti, men lè nèg la fè kòb la, l al nan gran peyi an Azi yo, l al envesti kòb li, l al nan Japon, l al Lachin, l al envesti kòb li kòm on dirijan. E kote l voye madanm li, pitit li al etidye, se Lachin, Japon, lòt gran peyi ki gen an Azi an, oubyen tou an Ewòp tou, yo itilize koulwa Ewòp la pou dirijan yo. Epi nèg yo ap fè koripsyon nan leta, vòlè lajan leta, vòlè lajan leta, peyi a pa ka devlope. Tout sa k ta pou vin pou devlopman nan peyi a, nèg la pran kòb sa a, l al envesti l, paske si madanm li ak pitit li ap viv nan lòt peyi, ap etidye, ap nan bagay nan lòt peyi, enben kòb la pa ka rete pou sèvi peyi a, ou pran l menm jan ak an Ayiti. Epi nèg sa a li menm ki ap swiv jan bagay la ap fèt la, epi misye di monchè peyi a pa ka kontinye konsa. Fòk gon moun ki pou di peyi a pa ka kontinye konsa, epi nèg la kreye on fan base via les réseaux sociaux, epi li pote on diskou pou di non, nou pa ka viv konsa nan 21èm syèk, an 2025 kote bagay de baz yo nou pa ka jwenn yo, e nèg yo pa kraze peyi yo pou yo di monchè, kòm yo menm, kòm Nepalè, yo pa di monchè, ban m al nan lòt peyi, ban m al nan peyi ki pi pre k ap devlope a, ban m kraze peyi m nan nèt pou Lachin, ban m kraze peyi m nan nèt pou Japon. Enben kisa yo di? Yo di olye ke yo kraze peyi yo pou lòt peyi pou yo ale, ba yo menm refè sistèm nan, voye yo gang vòlè sa yo ale, epi pou yo redefini bagay la. Kounye a, on nèg ki pral dirijan nan Nepal, l ap difisil pou l antre nan koripsyon, paske li wè kout bwa de pa kat mwen nèg pran, baton nèg pran, nèg ap fanm pran Nepal, sa vle di pral difisil, on nèg ki pral otorite la, nèg a pou l vòlè, m pa di l pa pral vòlè non, men l ap gade, l ap reflechi anpil, paske l konnen baton ke l pral pran si l vòlè, si l antre nan leta pou l al vòlè, li deja konnen sa k pral pase l, omwen, pwochèn dirijan k ap vin, pwochèn dirijan Nepal ap genyen yo, moun yo ap pran konsyans de peyi a. E se sa nou bezwen an Ayiti. Se vre ke nou pa ka kraze brize, kraze brize, paske mwen gade kapital la, la, imaj ke m ap gade pandan peryòd sa la, pou wè on gwoup nèg k ap viv nan peyi a, ki pote non Ayisyen, ki kite ke lidè politik manipile yo, ba yo zam, nèg ki nan biznis ba yo zam, epi se de malere ke yo ye, yo kraze on peyi, yo kraze on kapital peyi konsa. Mande nèg sa yo, omwen, menm lè nèg sa yo te ka di kèlkeswa sa yo ap fè a, poukisa yo kraze peyi a, yo kraze biznis malere malerèz. Nèg bandi nan kapital la kraze Ayiti, ki kraze kapital la konsa, pou kiyès yo kraze l? Pou malere malerèz. yo pa al kraze gwo kay boujwa ki gen nan gwo kote yo, men se ti malere ki nan Dèlma, ba Dèlma, ti malere ki nan avni Kristòf, ti malere ki Babetchou, ti malere ki nan ri Nikola, ti malere ki ozalantou de Channmas la. Yo kraze, kraze, kraze menm kay ti malere sa yo, Solino, se moun sa yo kraze, sa vle di nèg Nepal yo ki fè mouvman, yo pa fè mouvman kont malere non, yo fè mouvman kont yon klas politik. Sa vle di, menm nèg ki gen zam, ou konn wè nèg ki gen zam Nepal ki te petèt bandi, m pa konnen, petèt Nepal la se pa kote konn tande enfòmasyon sou li nan radyo kòmsi pou n ap tande nouvèl, men nou wè gen anpil nèg ki te gen zam yo nan men yo, m pa konn si se polisye ke yo ye ki vin an sivil, m pa konn si se nèg nan lame a ki vin an sivil ki kwè, ki wè mouvman ap bon pou yo, e m pa konn si se sivil tou ki gen zam lan ki di bon ok zam sa yo genyen l, yo pa pral batay pou malere ak malerèz kont malere ak malerèz, yo fè zam lan tounen kont mèt yo. Si se de politisyen ki te ba yo l, de moun ki te nan sektè prive a ki te ba yo l. Paske se sa ke nou bezwen pou Ayiti, onètman pou ke nou. Se ki te ba yo l, de moun ki te nan sektè prive a ki te ba yo l. Paske se sa ke nou bezwen pou Ayiti, onètman pou ke nou vrèman gade kòman peyi a ka rekòmanse, paske nan faz nou ye la, vrèman Ayiti ke nou tout swete a, si nou pa fè yon mouvman, yon feso pou ke nou chavire sa ki la, m garanti nou mèt kouri al Etazini, kouri al Kanada, kouri al Chili, lè yo tounen, lè y ap tounen, n ap tounen an Ayiti a, e se la ke y ap tounen. Tankou zanmi an te di wi Ayiti pa peyi a, enben ou menm kote w ye a la, kèlkeswa pwoblèm ki gen la, lè y ap depòte w se Ayiti y ap voye w, sa vle di si w pa goumen pou l chanje, w ap toujou tounen nan kote w te di pa peyi a, e la w ap tounen. E pandan semèn sa la, Etazini depòte prè de, semèn ki sot pase a, fen semèn ki sot pase a, Etazini depòte, ann wè, 52 plis 100 konbe, Etazini apeprè depòte 180 moun ann Ayiti nan yon jou. Yo depòte 52 Okap, yeah, 52 Pòtoprens, sorry. Yo depòte 52 Pòtoprens, epi yo depòte 100, m pa raple m, 133 Okap nan yon sèl jou. Sa vle di yo depòte pa Pòtoprens nan maten, an apremidi, yo depòte rès yo pou Okap. Ann di moun sa yo ki vini la, ki prè de 180 moun sa yo ki vin la, enben anpil nan yo menm t ap di monchè, Ayiti a, vye peyi sa tankou ki vini la, ki prè de 180 moun sa yo ki vin la, enben anpil nan yo menm t ap di monchè, Ayiti a, vye peyi sa tankou Jason sot di la, enben vye peyi sa, m pa bezwen vye peyi sa, Ayiti pa yon peyi, enben men kounye a moun sa yo t ap petèt ladan yo te konn ap di sa, kote yo depòte yo la, yo lage yo, sa yo lage Pòtoprens, yo lage Pòtoprens, sa yo lage Okap, yo lage Okap, yo lage kote yo te di pa peyi a. Sa vle di, lesansyèl se pa di Ayiti yon vye peyi li ye. Enben premye kote y ap vin depòte w se lakay ou y ap vin depòte w. Ann pran prèv la byen grand, tankou moun yo konn di la prèv est bien grande. Gade atis lan, animatè a, La Planta. La Planta te gen yon viza oubyen yon paspò kanadyen. Enben lè y ap depòte kote Etazini depòte l anvan, li depòte l ann Ayiti. Men si La Planta te konn di Ayiti pa peyi, enben se premye kote yo vini avè l, se nan kote yo te konn ap di pa peyi a. Epi apre sa, li gen fè demach li rantre Kanada lan lòt peyi ki l gen paspò a. Sa vle di kèlkeswa sa w ap di a pou moun k ap di an Ayiti pa peyi a, pou kèlkeswa kote w rive a, ou ka di Ayiti gen pwoblèm, men pa trete Ayiti pa peyi paske nenpòt kèl moman se la yo ap vin depoze w. Ann tapote live la, ann pataje, tapote live la, ann pataje, nou pa ka fè ti live konsa, men motivasyon, nou pa tapote, nou pa pataje. So, on tapote, on partage, on abonne, on attend, hein, on attend nos amis, on tapote, on partage, on abonne. Se de live de motivasyon e m swete ke retounen avèk live sa yo ki pral fèt pi souvan, kote nou ka fè l tou pou ke nou motive moun yo sou nouvèl Ayiti ke nou bezwen an. Nou pa pral di moun kòmsi ou fè chwa ou gen dwa rete nan peyi ke w vle a, men ann gade Ayiti dabò. E on moun ki vin ann Ayiti tou, pa gen pou ap kritike moun nan, pou ap di moun nan si Ayiti s on peyi. Chak moun fè chwa ki ap bon pou yo a e chak moun asime sa yo dwe asime yo. So, se pratikman sa, ann goumen, ann goumen pou Ayiti a, ann goumen pou sa n ka fè, ou menm ki nan dyaspora ou gen kontribisyon pa w pou bay pou nouvèl Ayiti a, ou menm ki ann Ayiti tou gen kontribisyon pa w pou bay pou sa ki ap fèt ann Ayiti a. On tapote, on partage, on abonne, mezanmi, moun yo pa tapote live la, yo pa pataje li. Sa m ap fè la, si moun yo pa tapote, yo pa pataje. Ann tann li. On tapote, on partage, on abonne, on tapote, on partage. Ann tann li. On tapote, on partage, on abonne, on tapote, on partage, on abonne. Let's go, let's see. On tapote, on partage, on abonne, on tapote, on partage, on abonne. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Bon, moun yo pa tapote, pa pataje ankò non. Bon, m panse m pale, e sitou sa ki enpòtan, epi pandan semèn k ap vini, n ap pral kontinye avèk espas live yo, de motivasyon, enfòmasyon, epi live abònman tou pou ke nou kreye kominote sa, youn ka abòne avèk lòt. E ann di TikTok lan, li bay anpil opòtinite kounye a, m panse gen de bagay ke nou ka fè, so pou pèmèt ke lòt moun ki petèt poko kreye yon bon fan base, ki poko vrèman genyen TikTok yo ki monetize, ebyen nou ka toujou pataje ti enfòmasyon atravè live nou n ap fè yo pou ke nou motive plis moun epi pou nou bay pi bon rezilta toujou. Mèsi tout moun epi mwen renmen nou, mwen nan peyi a epi n ap kontinye gade sa n ka fè epi n ap kwaze. Mèsi. Oh. Oh, sa bon tou. Gen de moun ki di fòm batay mennen la li pap bay on rezilta, gen de moun ki di l ap bay rezilta tou. Gen de moun ki kritike tou, gen de moun ki di se moun ki nan dyaspora ki dakò avèk fòm batay mennen la. Mwen onètman kòm on moun ki ap swiv les réseaux sociaux, ki ap gade kòm jounalis tou, ki ap obsève, ki konn dè enfòmasyon, ki wè ki an ki ka fèt, mwen panse batay misye a sipoze gen yon lòt fòm, men li bon, m pa ka di l pa bon, onètman, denonsyasyon sa yo bon, paske sa k pase nan peyi a nou pa denonse ankò, tout moun vin pè, moun nan pè mouri, moun nan pè pou pa bagay, moun nan di a si m denonse tèl bagay m ap pèdi djòb mwen, oubyen si m denonse tèl bagay m p ap jwenn djòb, sa vle di chak gwoup moun petèt wè batay mennen la on jan pa rapò a jan yo menm yo konprann vi pèsonèl pa yo. Gen de moun tou ki analize bagay la nan lòt sans tou, ki wè ke, jan m sot di talè a, kòmsi gen de batay ki pi konkrèt ke ki te ka fèt. Men, ann di, m panse se yon sinyal ke misye voye. Se vre ke fòm batay la kounye a fòk nou gade kòman nou ka fè l, kòman lòt moun tou. E fòk nou gade tou, e lòt moun tou gade vrèman. Fòk nou gade vrèman ki lòt moun ki ka enplike tou, paske yon batay de denonsyasyon, paske gen lòt moun k ap fè lòt batay tou, men Minel li menm li fè batay pa l la ki yon ti jan pi dirèk pandan peryòd sa yo, ki petèt ap eseye manyen plè a kote li dwe manyen l lan. Se vre ke se pa yon bagay ou ka chanje, paske se yon sistèm ki la depi trè lontan. Se pa yon sistèm ki fenk vini la, se yon sistèm ki vrèman la depi kèk tan, e se pa yon bon maten ke w ka chanje, e se yon sistèm tou ki chaje avèk alye. Kounye a, se ki fòm w ap bay batay la? Èske n ap fè yon batay kòmsi pou nou jis rete sou lè rezo sosyo denonse, denonse, pandansetan vrèman moun yo p ap fè anyen, moun ki nan sektè prive dèzafè yo p ap fè anyen? Èske n ap rete sou lè rezo sosyo denonse dirijan yo, pandansetan yo p ap deside kòmsi retande nou pou ke yo pou ke yo bay yon rezilta k ap pozitif pou peyi a? Oudimwen tou, èske tou n ap mete, n ap denonse epi n ap kreye lòt estrateji pou ke nou ateri avèk batay yo? Ki lòt estrateji nou ka kreye? Ki lòt fòm ke nou ka bay batay la pandan n ap denonse? Èske tou gen de moun ki pral envesti pou di bon oke, ban m envesti, ban m antre sou mache a yon lòt jan? Bon, se vre ke gen de moun ki pral di antre sou mache a yon lòt jan, li pral yon ti jan difisil paske ou pa ka konkiranse jan de moun sa yo ki kenbe mache a, yo konsidere kòm de moun ki se de patwon sistèm sa a, enben ou pa ka konkiranse yo, men ki lòt tèm oubyen ki lòt metòd ke nou ka anplwaye tou pou ke nou goumen avèk gwoup de moun sa yo. Antoulèka, m panse se sa ke batay la dwe ye, se wè ke kòman gen de moun ki ka enplike, ki ka mennen lòt batay ki pou non sèlman ankadre sa Minel ap fè a, pou denonse. Se vre ke gen de fwa ke gen de denonsyasyon ki pa vrèman gen sans li, gen de bagay ki pa vrèman gen yon bagay ki ka pote, men ann di tou, Misye se yon moun ki ap voye yon siyal ki pozitif, ki bezwen lòt moun ki pou rejwenn li nan batay la, ki pou bay batay la yon lòt fòm. Èske gon mouvman ki ka fèt? Wi, m espere gon mouvman ki ka fèt, men èske gon yon dat ke n ka bay? Mwen, m pa kwè tout mouvman ann Ayiti k ap fèt, si gen dat, li p ap abouti, li p ap ateri. So, se sa ke nou swete ke nou mete ansanm pou nou wè kisa nou ka vrèman fè pou nou. Pou nou ka bay rezilta ke nou swete a, sa vle di rezilta ke nou swete la se chache fòm batay la, chache de lidè pou li, paske pi gwo pwoblèm ke gen an Ayiti la, se yon kesyon de lidè ke nou genyen. Nou pa gen moun ki pou pote pawòl la, oubyen moun ki pou pote pawòl la pa gen ase dodyans pou li pote pawòl la. Enben, lefèt ke moun ki gen pou pote pawòl la pa gen ase dodyans, enben, moun p ap tande li. Ou di moun ki gen odyans pou pote pawòl la, se pa pawòl sa l ap pote, oubyen se de moun ki achtab, tankou moun yo ka di, men fòk nou regade bagay yo pou nou wè nan ki fòm ke nou ka vrèman fè yon batay pou nou retire Ayiti kote l ye la. Mèsi tout moun, m te vrèman kontan fè ti live sa avèk nou, m panse n ap pale pi souvan kounye a via platfòm pa m nan sou TikTok avèk kominote pa m nan. Ale!